Se moun yo, tande, si m legliz, m bay temwanyaj, yon moun di m li gen temwanyaj, men m pa dakò pou nèg vin moute chè legliz la pou di m, yè swa m te goumen ak mari m, oubyen yè swa m te goumen ak madanm mwen, m te fè kas teknik, kenbe mesaj sa pou ou. Vwala. Entonse, si m di w temwaye, se pou di m sa Bondye fè pou ou, pou edike lòt moun. Vwala sa. Kontrè, mwen menm se yon moun ki asime, m kategorik a sa. Tande byen. Ou nan kad migrasyon, tèlman jan yo abiye a, yo tankou tankou yon dyab, sa fè moun nan menm si l gen papye, li wè yo, yo kouri. E menm Dominiken an di m li kouri pou Ayiti. Dominiken kouri. Wi. Pa di m non non. Dominiken kouri. Pa di m non non. Anpil Dominiken kouri. Paske Dominiken wè migrasyon paske yo pa fòme. Si migrasyon nan ki se a nasyon pa w la li te fòme, li pa ta pran w pou wè l epi pou w kouri. Se moun lakay ou, se mwen. Si m gen moun lakay mwen, donk se pa ka wè l pou l ap kouri, se paske m gen yon bagay nan mwen ki pa bon. Paske Ayiti, migrasyon nan li pran anpil Dominiken li konfonn. Pwoblèm ki avèk Ayiti nan migrasyon, se paske depi yon moun nwè, Ayisyen. Se Ayisyen w ye. Ou te mèt gen sa w te ye. Men depi w byen abiye, tande byen, e sa k fè mwen menm m preche sa legliz, m di kèlkeswa lè Ayisyen lè w sot nan lari soti byen, pa boutonnen chemiz ou anwo pi ba. Mete bon ti pafen sou ou, mete bon ti krèm sou ou. Ou konprann? Paske yo toujou di Ayisyen gen glaw. E poutan glaw touye yo menm. M gen pwoblèm. Wi. E si w lèd, ou mal abiye, chemiz ou chifonnen, yo panse se Ayisyen w ye. Ou konprann? Depi soulye w pa pouse, se Ayisyen w ye. Ou byen abiye, ou se yon bon bèl rimèl, ou se yon bon grimo. Wi, ou tete Ayisyen nan tout dan w, men pou yo menm, ou pa Ayisyen. Ou sou jipèt ou, ou pa ka Ayisyen. Ou pale byen, ou pa ka Ayisyen. Se pwoblèm sa ke gen. Gen anpil nan lekti ki di konsa, ou menm lè w rive yon kote pi bon w pale paske fòm pa fòm Ayisyen. M di men sa Ayisyen ye. M di yo klè. M di non pa di sa Ayisyen. M di kisa k Ayisyen an gen? Kisa k pwoblèm nan? Sa vle di ke m pa ka nye nasyon m pou m di m pa Ayisyen. Paske kèlkeswa kote moun nan rive, li pa ka nye ke l se nasyonal. Lòt pwoblèm genyen, se jan yo fonksyone a. Donk, yo pran Ayisyen, yo pran Dominiken. Yo abousa yo. Yo di depi l pa gen papye se Ayisyen li ye. Yo m wè l nan notis. Papa ti gason an al chèche l avèk anpil temwen dominiken di se Dominiken li ye. Ou wè pastè sa ki te la? Li pa bezwen di m sa li ye, yo konn se Ayiti Dominiken. Poukisa? Paske l wouj. Se pwoblèm nan sa, yo rasis. Men, nou menm tou nou ka trete sa. Poukisa nou ka trete sa? Te gen yon plan nasyonal de regularizasyon. Se bagay nou konnen gen anpil Ayisyen ki di yo p ap enskri. Jounen jodi a, menm si nou la n ap batay, nou batay vre wi, n ap batay mezi kote kòd la rive, men kote l pa ka rive se pou nou kite l. M di nou sa klè? Si kote nou wè l pa ka batay ankò se pou nou kite l, paske Ayisyen tèt di twòp. Yo di se kabrit ki gen papye, yo di se bèt ki gen papye ki pati. Poukisa yo gen papye pou yo soti Ayiti, yo pa tranble lanmè pou yo vin isit? Poukisa? Non men frè, mwen men frè. Dakò. E yo pa enskri. Poukisa yo pa enskri? Yo rete di konsa manti, wòp pa sa pa fèt. E ke yo ma yo ye? Wi. E lè yo, ki pou sa yo konnen yo pa enskri a? Yo pa enskri poutèt lè plan an fini, yo gen konfyans y a fè magouy. Sa k fè Ayisyen, Dominiken pi fou, se paske gen anpil kanè ilegal ki pa bon ki fo. E se menm yo menm ki fè l. E se menm yo menm ki fè l. Menm Dominiken ankò k fè l. Oh. Paske yo ka kraze w lè w soti la. Se vre, ebyen kite m fin di l. Yo ka kraze pou bon. Bon m fin di l pou yo ka kraze pou bon. Tande byen. Verite pa ka kache. Fo kanè yo se Dominiken ankò ki fè l. Wi, Dominiken ki fè l. M pa pale sa moun di, m pale sa m konnen. Ayisyen an se pwoblèm li sa. Se yo menm ki bay li. Men yo bay posiblite pou yo ba ou l, sa k fo a. Paske menm Dominiken an li menm, Li bay fo sèl ladan. Ki pou al sòti se Labou. K al sòti. Se yo menm ki yon kontak yo gen Labou. Yo bay li. Men poukisa Ayisyen, li gen pèsonalite, li pa tande se. Ou konprann sa? Gen anpil moun pa genyen ak de nesans. Mwen ka konprann. Men gen moun ki pa ale, ki gen paspò, ki gen dokiman yo ki pa prale, pa prale. Pa gen. E lè pou la fèmen, kounye a yo ta mete 6000 pèsòn, yo ta 20 000, yo ta Ok. Tande byen. Dezyèm pwoblèm ki egziste a. Dezyèm pwoblèm. Dominiken pran nou nan pyèj, nou pa konsyan pran nou nan pyèj. Premye ekip moun ki te enskri yo, yo te gentan depoze papye. Pafwa yo di yo, yo rele nan telefòn, yo di yo, gen youn ki manke. Pafwa gen yo di yo, ban m konkou sa, paske premye etap papye a, li pa t mande konkou sa Dominik. Nan akte de pwopriyete a. Li yo rele yo, yo di, ou manke sa, ou manke sa. Men lè bagay la vin cho nan men Dominiken, kisa l fè? Yo pran nenpòt kòman. Mwen pa konn nenpòt kòman. Yo pran nenpòt kòman. Tande, tande, tande. Lè bagay la cho nan men Dominiken, li di pot papye yo ale. Gen moun ki pote yo pa bon. Ironikman, papye yo pran yo, yo yo pran se yo mete yo nan bwat. Gen moun ki bay yo pa kont. Gen moun ki pa bay menm. Gen moun m konnen ki resevwa, ki enskri jodi, demen si Dye vle yo ba yo viza dezan paske te enskri a paspò. Yo di men egare nou ye. Ou pa wè yo ban m pa bay okenn papye pyès. E sa wi. Dominiken konn kote l pral pran. Gen moun sa yo, yo di yo pap bay papye, yo pa bay papye. Kounye a, men sa m vle mande w, mwen menm. M se youn ki pa t genyen paspò nèf nan lè m te enskri a. E m remèt tout papye m nèt nan ministè enteryè li polisye. Men gen yon papye m pa t ka bay. Se papye Buena Conducta, paske depi paspò fini, Interpol pa resevwa w, pa rekonèt ou. Yo pa konnen okenn idantifikasyon sou ou, pa ka fè papye Buena Conducta.